Nou salye tout moun aprèmidi an. Nou salye lemond. E nou salye tout moun ki anba paj nou, ki renmen gade nou, k ap swiv nou. Dans le nom précieux de Jésus. E saludo mi querida amiga Paula Francisca Neila. Un saludo especial para usted y su familia. Pero lo siento mucho porque estoy grabando en creol, porque así que te espero un día que yo tengo tiempo, yo podía grabar en español. Porque todos mis videos siempre yo grabado en creol. Y gracias por viendo mi video. Así que yo esta tarde yo iba a hablar sobre de un tema que hablar del fin del mundo, porque las autoridades que gobiernan el mundo piensan que se puede traer el paz en el mundo, si no el paz, lo único que puede traer en este mundo es Jesucristo. Así que de ese tema que yo estoy hablando de esta tarde. Ya. Nou salye tout moun ki pral tande nou, n ap tann yon kantite moun monte. Byen ke paj Necessaire Production nan, se yon paj vrèman ki poko tèlman vizib pou anpil moun ta wè l, men nou panse ke pi zanmi ke nou genyen yo, otomatikman ta gen yon kantite ki monte, nou pral pale de tèm sa aprèmidi an, ki se, ebyen, konsènan de sitiyasyon k ap pase, selon jan ke n ap reflechi dabò atravè tan. Men aprèmidi a, nou gen yon tèks de baz ki pouse nou pou nou kapab vrèman pale de tout refleksyon ke nou fè yo. Se nan Sòm 94, vèsè 11, se la nou t ap reflechi, ke nou menm nou pral eseye analize kèlke choz atravè tan. New Vibe Records. Ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan, ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, ou bon pou mwen. Estoy esperando que se aparezca algún amigo en mi página para empezar. Así que yo estoy empezando a poner la música. Esta página está recién creado, así que tengo poco amigos, pero yo sé que mwen kwè ke paj sa li genyen mwens zanmi ke paj Mrs. Ferdinand. Gras sou gras. Se yon kesyon de gras, amèn. La canción dice que si estoy vivo todavía es por la gracia de Dios. Hay muchas personas que se infectan por el coronavirus, hay muchos que se mueren, pero yo, por la gracia de Dios, todavía estoy vivo. Y tengo garantía porque Dios me dice que yo no voy a tener ese virus. Gracias, Padre. Así que estoy contento para dar la gloria y la honra a nuestro Señor Jesucristo. Así que yo voy a empezar. Pero yo voy a empezar en creol y francés, así que mi video está tarde. Y muchas gracias que no entiende creol, que no entiende. Así que tengo un problema del internet, parece. Ya, así que yo voy a empezar mi video esta tarde en creol, porque yo tengo la única amiga conmigo aquí en mi página, es mi amiga Paula Francisca. Pero en video, como un video que va a estar ahí en mi página, los amigos que va a subir después, se puede compartirlo en el grupo, se puede like mi video después para que más gente lo conoce a mi página y se ve mi video, ¿ya? Entonces ahí y voy a empezar. Que Dios te bendiga, que Dios lo guarde, que Dios te cuide y estaré con ustedes, mi amiga, siempre. Así que, apremidi an, nou te ap reflechi anpil e konsènan atravè tan, atravè tan, e pandan nou t ap fè yon lekti nan Sòm 94, epi gen kèk vèsè nan Sòm sa ki te pouse nou reflechi anpil. Byenke nou konnen tan mwen pa osi fasil, nou pa gen tan vrèman, e jan nou te konn ap graba videyo, e toujou pote de news pou ou, de mesaj, mentenan nou vin pa kapab ankò, men chak fwa ke nou jwenn yon opòtinite, n ap toujou la nan refleksyon ke nou fè yo pou nou pataje yo avèk ou. E nou ap kite videyo a la sou paj Nurses Production. M panse nenpòt lè ke ou menm ou wè videyo sa, ou kapab like li, pataje avèk lòt zanmi pa ou, konsa plis moun ap kapab wè paj la, plis moun ap kapab rekonèt nou, epi konsa tou n ap kapab pataje plis, e ofiramezi ke Dye ap kontinye ban nou revelasyon. Aprèmidi an, nou genyen yon sijè ke nou ap pale de li menm. Ebyen, sijè nou aprèmidi a, li di, kisa evènman sa yo, ebyen, pote pou ou? Oubyen, kòman ke ou konprann evènman, oubyen kòman ou konprann tan, kòman ou konprann sitiyasyon k ap pase la. Men se kòman ou konprann sitiyasyon k ap pase la, kòman ou reflechi, kisa w konprann atravè, ebyen, evènman sa yo k ap pase. Alò, te konn toujou gen evènman, lemonn te konn toujou boulvèse, men mentenan nou wè 2020 an la, ebyen, mond lan vin pase nan yon lòt faz, bagay yo vin konplike plis, kòm te gen plizyè pwofesi ki te bay, kòman 2020 an se pa t yon ane ki t ap dous, men mentenan kisa ou konprann atravè, ebyen, tout evènman sa yo ke k ap pase, sitou nan lane 2020 ke nou ye la. E nou t ap fè yon reflechi, lè nou fin fè lekti sa nan Sòm 94, nan vèsè 11 lan, Sòm 94, nan vèsè 11 lan, vèsè sa di nou, e Letènèl connaît les pensées des hommes, oubyen les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Letènèl konnen, ebyen, tout panse lezòm, e li rekonèt ke panse sa yo, yo pa anyen, se panse ki vèn yo ye. Men, èske lèzòm, malgre Letènèl konnen panse lèzòm se panse ki vèn, èske yo menm yo pa reyalize pafwa nan panse yo? Wi, plan yo gen yo, estrateji ke yo fè yo, yo reyalize yo. Men pou Letènèl, yo pa anyen, se de panse ki vèn. Menm sòm sa a, gen yon kote m li li ladan l, m pa sonje vèsè a, ebyen, ki di Letènèl ap ri lèzòm, Letènèl ap ri mechan yo. Paske, nan vèsè 12 la, a kontinye, menm otè a, li menm l ap eksplike, li di ke, pliske se Letènèl ki bay konesans, èske Letènèl li menm ki bay konesans, li pa gen konesans? Èske Letènèl ki bay zòrèy pa gen zòrèy? Kòmsi, èske Letènèl ki bay zye li pa gen zye? Èske Letènèl ki, ebyen, bay lespri, èske li menm tou li pa gen lespri pa l, li pa gen tan pou l reflechi? E jan ke lèzòm konprann se yo ki ka gouvène, se yo k ap koupe rache, se yo ki ka fè tout sa ke yo vle, san ke yo pa konnen si gen yon Bondye. Men, ebyen, otè ap fè konnen, Bondye ki bay zòrèy la, èske li menm tou li pa tande lè mesye ap fè plan, lè y ap planifye, lè y ap pale? Bondye ki bay konesans lan, lè lèzòm ap, ebyen, itilize konesans yo, èske Bondye li menm li pa gen yon konesans ki odesi de tout konesans sa yo? Donk, se sa k fè aprèmidi an, nou vin di w, ebyen, kòman ke w konprann evènman sa yo. Mentenan, Bib la di, ebyen, Jezi, lè Jezi vini nan Matye chapitre 10, Jezi di, pa panse ke mwen menm, mwen vin pote lapè sou latè, sur la terre, men mwen vin pote lepe. Donk, Jezi pa di, mwen pa vin pote lapè kay yon, nan yon kay, men se sou latè. Donk, youn nan bagay nou pral wè, avan pou ta gen lapè sou latè, fòk Jezi retounen. Paske Jezi li menm ki di l pa vin pote lapè a, e l ale. Donk, si gen pou gen lapè ki pou etabli sou latè, se lè Jezi retounen. Sa vle di, te toujou konn gen lagè, te toujou konn gen pwoblèm. Men lè Jezi vini nan ansèyman li, li di pa panse paske konn gen lapè, lagè tout jounen, konn gen pwoblèm, ebyen pou n konnen mwen menm ki vini an, se lapè m vin mete pami tout pwoblèm sa yo. Non, okontrè se epe m vin pote. Mwen vin mete plis divizyon, sitou nan vrèman antre lemonn e kretyen, antre mond payèn nan e mond, ebyen, e kretyèn, oubyen patizan Kris yo, dabò. Donk, nou ap fèmen parantèz sa. Men sa nou vle wè aprèmidi an, se paske atravè tout dè enfòmasyon, dè rechèch ke nou fè, nou vin kòmanse konprann ke tout estrateji sa yo k ap fèt la, lèzòm panse ke pou latè ta dous, pou latè gen lapè, se yo menm ki pou itilize dè estrateji nan fason pa yo. Pou nou pa egzanp, gouvènè yo oubyen otorite yo ki panse ke yo ka fè sa yo vle avèk latè, yo panse ke se detwi yon kantite imen pou latè kapab redwi avèk mwens moun pou latè gen lapè. Jezi ri. Mwen menm tou, bò kote Jezi, mwen jwenn fòs pou m ri. Sa fè m ri. Menm otorite sa yo ki pran desizyon se pou yo detwi yon kantite moun pou latè kapab gen lapè, pou latè kapab viv byen. Kounye a, kesyon pa m mwen menm pou otorite sa yo, èske yo menm tou yo imòtèl? Èske yo p ap mouri? Paske si w panse tiye yon kantite moun pou latè kapab gen lapè, men yo menm ki pran desizyon sa yo, èske se moun ki imòtèl yo ye? Èske se moun ki p ap mouri yo ye? La a, pandan ke Jezi ap ri, li wè ke desizyon yo pran se desizyon ki vèn, ki pa gen okenn fondman, pa gen sans. Mwen menm tou k ap reflechi, bò kote Jezi m kanpe m ri. Paske pou mwen, menm moun sa yo ki pran desizyon, yo menm tou yo gen pou yo mouri. Ò, Bib la di nou tout nou gen pou n mouri e apre kwa, pou nou tann jijman. Men kounye a la, si, ebyen, otorite sa yo, ebyen, wa latè sa yo, yo panse ke yo menm tou yo gen pou yo te mouri, yo pa t ap panse se detwi yon kantite moun ki pou ta bay latè, ebyen, lapè. Yon lòt bagay ankò. Bib la di nan 1 Tesalonisyen, chapitre 5, vèsè 3, Donk, lòske nou tande yo ap pale de lapè, lè tout moun ap di gen lapè, gen lapè, donk se lè sa a Jezikri li menm li gen pou l retounen e pwal gen yon vrèman, ebyen, e twoublaj, kote ke lè tout moun panse lapè etabli yo pral viv byen, se lè sa a Jezi ap voup li parèt. Konnya la, w a pral wè andedan pè sa moun yo ap tann lan, yo dè etabli a. Donk lè Jezi parèt konnya ki pral gen yon tèt chaje, ki pral gen yon twoublaj, ki pral sezi yo menm jan ou wè yon doulè sezi yon fanm ansent. Sa vle di lapè sa mesye yo menm yo ap planifye a, se siyn ki demoutre ke Jezi vrèman pa lwen pou retounen. Se sa k fè li nòmal mentenan pou tout twoublaj sa yo. Se sa k fè talè a nou te poze kesyon an wi. Nou di kisa w panse de tout twoublaj sa yo, kisa w panse de evènman sa yo. Se nòmal pou evènman sa yo fèt paske yo menm se son de siy ki la, ki pou parèt menm. Donk tout difikilte sa yo, tout pwoblèm sa yo ki genyen nan lemond lan, tout pwojè sa yo k ap pwojete nan lemond atravè dè zotorite, donk fò de yo menm yo fèt. Kounye a la, pandan gen tout twoublaj sa yo, lèzòm kounye a k ap reflechi yo menm menm kòman ke yo pral pote solisyon. Donk nan solisyon ke yo pral pote a, lòske lemonn an kounye a la pral panse ke y ap byen viv, donk vwala kote ke Jezi li menm li pral parèt. Paske yo di nou, lè nou tande yo di gen lapè, lapè, donk Jezi li menm se lè sa la vouch l ap parèt. Pou tout moun k ap dòmi yo, pou tout moun vrèman ki pa t ap reflechi, pou tout moun ki panse ke se lapè lèzòm bay la ki bon, lè sa a Jezi li menm li pral pote plis twoublaj pou yo menm. Men ou menm, antanke kretyen, w ap kontan, e li p ap yon moman de twoublaj pou ou, paske ou deja ap reflechi lapè sa ke lemonn ap travay pou vini ansanm avè l la, se li k pral devni yon twoublaj pou yo menm menm. M ta renmen w sezi sa aprèmidi a. Se sa k fè, lòske Jezi di, ebyen, li menm ki bay konesans lan, li gen kon, li se konesans. Bondye ki bay zòrèy la, li gen zòrèy tou. Paske Bondye pa t ap ka separe zòrèy pou li menm pou l pa t gen pou l tande. Bondye pa t ap ka bay konesans, li menm tou pou l pa t gen konesans pa l. Sa vle di, Bib la di, La crainte de l'Eternel c'est le commencement de la science. Sa vle di, moun ki gen vrèman konesans nan tan sa a, se moun ki gen krentif pou Bondye e se moun ki rekonèt Bondye. Donk, les athées, yo menm Dye pa egziste. Pliske Bondye se yon Bondye ki envizib ke l ye, Bondye pa egziste, se nòmal pou yo fè tout estrateji ke yo vle paske se yo menm menm ki Dye a. Men w konnen Bondye kote l ye nan anlè nan syèl la, Bondye ap ri yo, e Bondye konnen panse ke yo genyen yo, e panse sa yo, se ce sont des pensées ki vèn. Nou p ap di l pa itil yo non, li itil yo kanbyen menm, paske yo travay e panse ke yo genyen yo, se yo menm ki dè siy ki pou moutre nou, ki pou aprann nou ke tout sa ke Bib la di, ke tout sa Jezi te pwofetize yo, yo, e nou, yo pwè, nou nan tan sa yo ke n ap apwoche, donk nou pa ka di yo pa itil. Paske mwen menm yo itil mwen. Sa k fè yo itil mwen, se paske lè m tande otorite yo pran desizyon pou yo redwi limanite pou kapab gen lapè, mwen menm mwen fon reflechi sou lavi yo, èske yo menm yo p ap mouri? Se sa wi, èske yo menm yo p ap mouri? Wi yo gen pou yo mouri. Bon, poukisa kounye a si yo konnen yo menm tou yo gen pou yo mouri, donk yo panse se lanmò lòt imen ki kapab mete lapè? Sèke yo menm lè yo mouri y ap resisite ankò. Donk mentenan pou wè kote ke mwen gen rezon pou m kanpe bò kote Jezi pou m ri tout panse sa yo pandansetan Bondye di se de panse ki vèn ke yo ye. Donk aprè midi a, nou vle ke pou fon reflechi. Se pa moman pou kite lespri w boulvèse. Paske si pa gen twoublaj, pa ka gen lapè. E lapè Jezi pale lòske nou tande tout moun pral di gen lapè, gen lapè, se lè sa li menm l ap vini an. Donk, pou gen lapè, fòde te genyen divizyon. Pou gen lapè, fòde te genyen lagè. Pou gen lapè, fòde te genyen twoublaj. Donk, mentenan se twoublaj la ki dwe vini avan. Se lagè a ki dwe fèt avan. Se moman difikilte yo ki dwe vini avan, e lòske moman difisil sa yo vini, donk kounye a la, otorite yo yo menm, yo gen mwayen pou yo travay kòman ke yo menm yo pral etabli lapè, donk ki pral yon twoublaj pou yo menm tou. Pandan Dye li menm l ap ri yo. Paske se sa Bondye di wi, èske mwen menm, mwen pa konprann? Èske m pa gen konesans? Pandan ke limanite panse ke se konesans pa yo. Men, ki moun ki bay konesans lan? Se Bondye. Nou ap rive nan Danyèl, kote Danyèl te prevwa ke, ebyen, konesans pral ogmante. Vwala konesans lan, li ogmante. Men, li ogmante, se jis pou de pwofesi yo kapab akonpli. Paske si pa gen konesans pou lèzòm kapab travay sou tout estrateji sa yo, kòman ke pwofesi yo pral akonpli? Donk, kòman pral fè gen lapè si pa gen twoublaj? Kòman pral fè gen lapè si pa gen lagè? Donk, se lagè sa yo menm ki pou fèt, se twoublaj sa yo menm ki pou fèt, donk pou lèzòm kapab jwenn kote pou y ap reflechi, pou y ap fè de estrateji, Donk mentenan pou lapè ke Jezi pale ki pwal genyen an pou l ka vini. E pandan lapè sa vini, fouch Jezi li menm li pwal parèt. Ebyen se sa fè nou ta swete ke pou konprann tan an la a, se pa yon tan ki osi fasil, ni ebyen de bagay k ap rive la, se pa bagay k ap rive e pa aza, men se de pwofesi ki te gintan bay, pwofesi sa yo fò yo akonpli kanbyen menm. Donk, mentenan, mwen menm, m ap tann le jou ke m ta tande lemonn deja di ke yo jwenn solisyon avèk limanite, pou m kapab kontinye ri yo, si m vivan toujou, paske m konnen, ebyen, lèske kè yo pral kontan, yo pral souri, lòske yo pral di, bon, nou jwenn solisyon kòman lemonn pral viv, paske solisyon an, kisa l ye? Se paske ke yo vle pou gen yon sèl gouvènman mondyal. Se paske yo vle pou gen yon sèl gouvènman mondyal pou yo kapab kontwole, e se sou sistèm lan y ap travay. Mentenan, men nou konnen yon sèl moun k ap ka gouvène, ebyen, lemonn antye kòm wa, se Jezikri lè l vin etabli. M pa gen pwoblèm non, paske nan moman difisil sa, ou panse ke, ebyen, Donald Trump pral kanpe kwaze de bwa l pou l kite yon lòt moun gouvène l? Monchè, mwen pa di l p ap fèt, paske fò yo fèt. Li kapab gen yon gouvènman mondyal. Li kapab wi. Li pwovab pou genyen. Men se avèk anpil difikilte. E avèk anpil pwoblèm, avèk anpil estrateji, avèk anpil mannèv. Paske fò travay yo, yo menm fò yo fèt, pwofesi yo la, fò yo fèt. Fò yo akonpli. Pwofesi yo gen pou yo akonpli. Men mentenan, An nou reflechi, an nou tann, an nou gade tout sa k ap fèt yo. Men sèl sa m ta renmen pou nou menm kretyen yo jodi a, nou pa dwe ap plenyen. Nou pa dwe ap plenyen poukisa poutèt gen tout twoublaj sa yo dan lemonn. Paske si pa genyen yo, pwofesi yo pa ka akonpli. Si pa genyen vrèman evènman sa yo, ebyen pwofesi yo pa ka akonpli. Donk mentenan pou pwofesi yo akonpli, fò pwoblèm yo vini. Menm jan Bib la chante, difikilte yo konn vini, men Jezi la e sa sifi. Ede m sèvi w plis ke chak jou. Mwen menm, tèt mwen byen plase. Alò pou m kapab reflechi, pou m konnen ke gen yon lapè ki pale nan 1 Tesalonisyen chapitre 5 lan, lapè sa pou l vini, ebyen fòde tout twoublaj sa yo, yo menm yo vini devan. Paske avan delivrans lan se doulè a. Si n ta pran egzanp yon fi ki pral akouche, men w pral wè fi sa li pase anpil mizè, donk lè nou di anpil mizè, se pa tout manman ki fè pitit yo menm jan. Men kanbyen menm, kanta pou doulè a fò fi a santi l. Donk mentenan se doulè a l pral santi avan, Aprè l fin santi doulè, swa l ale lopital, moun andeyò yo, yo mete l sou ti bourik jan yo di l la. Donk mentenan pou fi a redwi pouse, e aprè l fin pouse l fè pitit sa, donk se la kounye a la li pral jwe ansanm avèk pitit li, li pral gen kè kontan. Men avan an, pou l kenbe pitit la nan bra li, pou l bay tete, pou l mete l nan sen li, pou l jwe avèk li, te gen yon doulè avan. Ebyen se sa k ap pase la. Donk avan ke Jezikri li menm li retounen, bagay yo pa ka osi senp ke sa, yo pa ka dous. Jezi pa ka nèke rete konsa epi voup li mete pye sou latè non. Donk, fò pwofesi yo ki la kòm siy ki te anonse avan yo, fò yo akonpli. Donk pwofesi yo se twoublaj, lagè, ebyen difikilte, moman tèt anba, epi lè sa, lèzòm yo menm tou yo gen kote pou yo travay. Y ap travay, y ap travay, travay sou estrateji yo, epi apre kwa yo menm yo pral etabli, paske fò lapè lemond lan etabli, se sa Bib la di. Fò yo etabli lapè, fòde yo viv nan kè kontan, fòde yo viv nan lajwa pandan menm pou yo satisfè tèt yo, fè tèt yo plezi, epi lè sa a, Jezi pral parèt avèk panse lèzòm, se son panse ki vèn, se la Jezi pral montre ke tout sa ke yo menm yo t ap reflechi yo, yo pa t anyen vre difè ke yo pa t rekonèt Jezikri kòm Sovè e Mèt yo. Kisa w konprann? Ekri anba ebyen live la kòman w konprann evènman sa yo, kòman w konprann ebyen 2020 an, kòman w konprann sitiyasyon yo k ap pase la. Èske bagay yo dwe rete konsa? Èske evènman sa pa ta dwe rive? Èske lèzòm yo menm gen rezon? Wi, nan yon sans yo gen rezon paske yo la kòm enstriman ou konprann, ki pou fè ebyen djaz la mache. Sa vle di mentenan ou pa dwe enkyete, pa bay tèt ou pwoblèm, ebyen pou sa k ap pase a, okontrè, fè kè w kontan plis, paske nou pi pre pou Jezi retounen olye pi lwen. Paske nou konnen aprè lagè sa yo, se lapè lèzòm ki pral etabli. E aprè lapè, nan mitan lapè lèzòm, pandan menm yo pral avèk lapè a, Jezikri menm ap toupa, ap toupa epi mete twoublaj ke yo menm yo konnen ke yo gen lapè. Sa se youn nan bagay lèzòm pa gen pwoblèm avèk nou, travay, sitou pou pèp nwa, travay jan nou vle pou nou kapab detwi limanite, men nou menm k ap travay la, ebyen Bib la di nou menm tou, nou gen pou n mouri. Sa vle di si n ap travay sou plan pou nou kapab detwi, ebyen limanite, oubyen pou nou kapab detwi yon kantite imen an pansan ke se sa k ka fè mond lan gen lapè, men nou menm tou, pandan ke n ap travay nan plan, nou menm tou nou gen pou nou mouri. Sa vle di, lè n mouri a nou pral resisite? Mwen pa konnen.